Oh, ou poste? Sa w poste la? Ooh, gad on bouda! Si m te jwenn ou la, mwen konn sa m t ap fè w. Yo, sa yon fake paj li ye wi man. Yo pa menm okipe w non man. Banm tann ou poste yon lòt bagay. Mwen pou kont mwen hello guys. Ah, ou pa gen nèg, yon fanm tankou w ou pou kont ou, ou pa gen nèg. Nèg yo genlè pa wè w nan lari a, gwosè bouda sa, ou pa ta gen moun ou pou kont ou. Yo, sa w ap kòmante la man? W ap fè nou parèt lèd wi man. Bagay sa yo pa reyèl non man. Se bon, bon, sa poste la. Mwen sèl nan ti lenjri sa la. Oh! Ou thirsty man. M te ka vin jwenn ou. Kote w ye cheri? Mwen menm mwen Chili. Kote w ye? Yo, e pou kont ou w ap pale la wi man. Misye gentan prè pou l fè tout bagay man. Yo, sa e fake paj yo ye wi man. Mwen poko janm jwenn nèg fè m vini, m pa konn plezi. Oh! Cheri! Ou poko jwenn mwen! Ou poko, mwen pou ta jwenn! Mwen pou ta jwenn! Mwen pou ta jwenn? Ay, e ou pou ta jwenn? Non, e nou pou ta jwenn! Ann kòmante. Pou ta jwenn? Yo, lè mwen pou ta jwenn, cheri. Konn nou sa w ye a la, man. Yo, fanm yo pa respekte w. Bon, m di fanm yo. Fake paj la, yo, fanm pa respekte w non, man. Kot respè a, man? Gwo bagay ki ka satisfè. Ah! Fanm ayisyèn toujou ap mande bagay pou gwo pou yo satisfè vre, men poutan anyen yo pa ka fè non. Anyen yo pa ka fè. Mwen menm Jameson Pitralis, on fanm ayisyèn ta bon, ta fè w bliye non wi. Ta fè w kouri bliye kite kilòt ou wi. Mwen menm Jameson Pitralis wi. Ouff, la wè, fè bouda tranble. Mwen menm se yon fake paj li ye men. Tranble. Ou ka, lè l jwenn bagay la, li pa ka fè sa sou li non. Ou ta jwenn bagay la la, ou ta ka fè sou li. Yo mèt ap kòmante, yo pa janm reponn yo, yo kole la pi rèd ap kòmante toujou men. Oh! Gad yon bagay bonbe! Oh bebe ekri m sou WhatsApp bebe. Men nimewo, men nimewo m cheri, ekri m sou WhatsApp. Yo sa AI wi men. Sa e ba entelijans atifisyèl, sa AI wi men. Men te AI, m ta jwenn li la m ta fè l rele AI. Yo men, sa e fake paj wi men. Se yon gason k ap poste bagay sa yo wi men. Yon gason? Ya men yon gason, bon, imajine yon gason men ap poste bagay sa, ap ba w feeling. Imajine yon gason ap fè w santi w bagay kòmsi, hein. Ou pa pwogresis men. Men nou jis pa progresis men. Gen dwa se yon fanm ki idantifye l antanke gason men. Ou pa bezwen transfòb men. Transfòb men. Ou pa open mind. Ou an 2024 men. Open mind. Oh! Bonbe! Oh! Ou anpeche moun egziste nan idantite l men. Nou nan gran peyi men. Nou nan gran peyi nou ye la wi men. Ou pa kab fè sa men. Transfòb men. Ou transfòb men. Ou pa ka transfòb men. 2024 men. Open mind men. Ou konprann sa m di w men. Fò pwogresis men. Nan gran peyi men. Ou pa ka fè bagay sa yo men.